M adore w Senyè, a chak souf mwen pran. M adore w Senyè, se pwomès sa m fè w nan letènite a. M adore ou ankò pou toujou. M adore w Senyè. M di w mèsi Jezi. Ak chak souf mwen pran, m ap di w mèsi Senyè. Se pwomès sa m fè w nan letènite a. M remèsye ou ankò pou toujou. M ap di w mèsi Jezi. Sòm 107, vèsè premye. Di Bondye mèsi paske li bon, lanmou li la pou toutan. Maten an nou pral leve vwa nou ansanm, nenpòt kote w ye, nan nenpòt sitiyasyon w ye maten an, ou pral mete vwa w ansanm avèk mwen pou nou di Bondye mèsi. Nou pap mande Bondye anyen maten an. Nou toujou ap mande Bondye. E Bondye la pou l toujou fè gras. Men maten an, nou pral pwoche devan twòn Senyè avèk yon kè ki plen de remèsiman, yon kè ki plen gratitid ladan l pou nou di Bondye mèsi. Si nou gen souf lavi maten an, se gras ak Bondye. Nou gen men, nou gen pye maten an, nou gen lavi maten an, se gras Bondye. Nou pral pran yon ti tan, pran kèlke segond, kèlke minit pou nou di Bondye mèsi. Gen gran benediksyon lè yon moun gen yon kè rekonesan devan Bondye. Se pa sakrifis maten an Bondye ap chèche, men Bondye ap chèche yon kè ki plen de gratitid. Nan egzanp biblik nou gen nan Lik 17, lè Bondye te geri 10 moun yo, 10 moun ki te malad yo, Bondye te geri yo tout. Lè yo te rankontre Jezi, Jezi te geri yo, men te gen yon sèl grenn ki te tounen vin di l mèsi. E nou konn sa k te pase, lè l te retounen sèl grenn nan, nan 10 moun yo, Jezi te geri, yon sèl grenn te tounen pou l di Bondye mèsi. E lè l te tounen, Jezi te ba l plis benediksyon. Nan Lik 17, vèsè 11 a 19, nou kapab li l. Gen favè, gen gras. Nan Filipyen 4, pawòl Senyè a di, pa kite kè nou boulvèse pou anyen, men fè tout demann nou ak lapriyè ak remèsiman. So maten an nou pral di Bondye mèsi. Mèsi pou gras li, mèsi pou favè l, mèsi pou moun li ye nan lavi nou. Nou pap mande Bondye anyen maten an, men sèlman nou pral leve vwa nou pou nou di l mèsi. Dieu fort, Dieu grand, Dieu puissant, le Dieu créateur. Nou koube n byen ba devan majeste sen w maten an, majeste beni w. Pa paske nou bon, pa paske nou diy, men paske w fè pwovizyon a lakwa pou nou, Senyè. Se sa k fè nou gen aksè lib sa, Papa cheri m nan. Nou kapab vini devan w maten an libreman. Nou pwostène nou, nou koube n byen ba, nou mande w padon pou peche nou yo, padon pou sa nou fè, sa nou di, sa nou panse ki pa fè w plezi. Maten an, Senyè, avèk san Jezi ki te koule jiska dènye gout li a Gòlgota pou nou, san sa ki monte nan montay ki pi wo, ki koule nan vale ki pi fon, san sa ki p ap janm pèdi pwisans li maten an, san sa ki gen pouvwa pou l lave, pou l foubi, pou l pirifye. Ou di pa gen okenn peche nou kapab fè, Bondye, ke ou pa ka padone, ke le sang de Jésus-Christ pa kab lave maten an. Ou di menm ke peche nou wouj kankou kramwazi, san ou kapab lave nou, san ou kapab pirifye nou, e pa gen okenn bagay souye ki kapab antre nan wayòm ou, Bondye. Maten an, Senyè, nou vle wè fas ou, Bondye. Nou vle santi prezans ou, Senyè. Se sa k fè nou koube nou byen ba, nou mande w pou foubi nou, lave nou, wete tout souyur nan nou, Bondye. Tout ti tach nan nou, Senyè. Antre nan tout ti klozèt lakay nou, Bondye, nan lavi nou, Bondye. Kite Sentespri w fè netwayaj maten an, Senyè. Afin ke, Bondye, priyè nou, vwa nou kapab monte devan w, ofrann kè nou maten an, Senyè, remèsiman nou, louwanj, adorasyon nou kapab monte devan w kankou dè zofrann ki santi bon. E konsa gras ou va desann, Bondye, Papa fidèl mwen an, Bondye toupwisan, Bondye ki chita sou twòn nou maten an, Senyè, nou leve non w byen wo, nou leve non w, nou egzalte w, nou glorifye w. Ou se Alfa, ou se Omega, le kòmansman e lafen, le premye e le dènye. Avan w pa gen, aprè w pa gen, e pa janm gon lòt ki kapab mezire a ou menm, Senyè. Maten an, Papa cheri m nan, ou se Granmèt tout bagay. Nan ou tout bagay egziste, epi san ou pa gen anyen ki posib. Maten an, Senyè, nou leve non w byen wo, nou ba w tout louwanj, tout remèsiman, adorasyon a ou menm sèl. Nou leve vwa nou maten an pou n adore w, paske ou menm sèl merite tout glwa, ou menm sèl merite tout onè, tout majeste, Bondye. Pa gen tankou w, Senyè, p ap janm gon lòt ankò. Papa cheri m nan, nou di w mèsi maten an pou souf lavi w mete nan nou. Se pa paske nou bon non, Senyè, men se gras ou ki kenbe nou la toujou, Senyè. Ou te veye sou nou pandan n al kouche yè swa. Ou leve nou maten an sante. Nou di w mèsi pou sa, Bondye. Mèsi pou sante. Mèsi pou mizerikòd ou chak maten ki renouvle nan lavi nou, Senyè. Bonte w, Bondye. Lanmou w ki san limit pou nou, Papa cheri m nan. Lanmou w ki pa janm chanje pou nou, malgre eta nou, Bondye. Men w toujou renmen nou menm jan an, Senyè. Mèsi pou fidelite w, paske ou rete fidèl, menm lè nou pa fidèl, Papa cheri m nan. Nou di w mèsi, mèsi, Senyè, mèsi, Bondye, mèsi paske men dwat ou kenbe nou maten an, Senyè. Mèsi paske ou se refij nou, se defans nou, se fòtrès nou maten an, Senyè. Mèsi, Jezi. Lè ènmi an eseye monte kont nou, Senyè, ou leve yon banyè kont li. Nou di w mèsi pou sa maten an, Senyè. Mèsi paske tout am ki fòje kont nou maten an, Senyè, ou deklare yo san zefè maten an, Bondye. Ou pa kite ankenn zam ke ènmi an voye, Bondye, atenn nou, Senyè. Nou di w mèsi pou sa maten an, Senyè. Mèsi lè nou santi nou pèdi, lè nou santi nou pa wè chemen an, Bondye, ou se limyè ki klere sou chemen nou, Papa cheri m nan. Nou di w mèsi pou sa, Pè Selès de verite. Mèsi pou favè w maten an, Bondye. Mèsi pou pòt ou louvri pou nou, Senyè. Mèsi pou tout opòtinite ou mete sou wout nou, Bondye. Mèsi pou gras ou k ap travay nan nou, Senyè. Menm lè nou pa wè l, menm lè nou pa santi l, men nou konnen w ap travay pou nou, Bondye. Nou di w mèsi, Senyè. Mèsi pou chak moman difisil yo, Papa cheri m nan, paske w toujou la avèk nou, Papa cheri m nan. Nou di w mèsi maten an, Bondye. Mèsi pou sa w ye nan lavi nou, Senyè. Mèsi paske w pa janm bay moun ki pou ou, Bondye. Mèsi paske w pa janm echanje pa w yo, Bondye. Mèsi paske w pa janm di si w te la, sa pa t ap rive, paske w toujou prezan, Papa cheri m nan. Nou di w mèsi maten an. Mèsi, Jezi. Mèsi paske w fè chwa de nou menm. Mèsi pou privilèj sa, Bondye. Mèsi pou levanjil de gras lan, Senyè. Nou di w mèsi, Jezi. Mèsi, Jezi. Le nom de Jésus qui est au-dessus de tout nom maten an, Senyè. Pa gen pi bèl non ke non maten an, Senyè. Non ki gen tout pouvwa. Lè nou rele Jezi, tout jenou dwe flechi e tout lang dwe konfese ke se ou menm sèl ki Senyè. Pa gen kankou w, ou se wa tout wa, ou se Senyè tout senyè. Nou ba w glwa maten an, Senyè. Ou te la avan tout bagay e w ap toujou la pou toutan. Nou di w mèsi maten an, Senyè. Mèsi. Menm jan nan Sòm 113, vèsè 3 di, non Senyè a merite tout lwanj depi solèy leve jouk solèy kouche. Nou leve non w, Papa fidèl mwen an. Nou adore w paske w se Bondye. Nou di w mèsi pou tout sa w fè pou nou. Men nou mèsi pou tout bagay ou pral fè pou nou. Mèsi pou sa w ap travay sou yo, Bondye. Mèsi pou dosye yo ke w ap travay sou yo, Senyè. E nou di w mèsi tou, Bondye, pou sa ke n ap priye w ke w pa fè, Papa cheri m nan, paske w se Bondye, ou se Bondye, ou se kreyatè de tout choz, ou se ou menm ki kreye nou, ou konn kisa nou bezwen, ou konnen nou plis ke nou menm, ou konn sa k bon pou nou. Si w chwazi pa fè yon bagay, se paske w gen yon bagay ki pi bon pou nou, e se paske sa nou t ap mande w la, petèt ke l pa bon pou nou, se sa k fè w chwazi pa fè l. Nou di w mèsi, mèsi Jezi, mèsi pou fidelite w, mèsi pou lanmou w, mèsi pou gras ak mizerikòd ou, mèsi pou konpasyon, mèsi pou kote w soti avèk nou, mèsi paske w lonje men w nan bafon peche ak lawont, ou rale nou, ou foubi nou, ou mete nou sou moun. Mèsi paske Jezi, ou te bay vi w pou nou kòm sakrifis a lakwa. Nou di w mèsi maten an. Mèsi pou sante, mèsi ou ban nou kote pou nou rete, papa cheri m nan, nou pa nan lari, se gras a ou. Mèsi pou travay ou bay, Bondye. Mèsi, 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 mèsi ou kenbe fanmi nou yo. Mèsi paske ou gade timoun nou yo. Mèsi Senyè, mèsi Jezi, mèsi maten an Senyè. Nou di w mèsi paske pa janm gen moun k ap mache avè w pou yo soti wont, pa janm gen moun k ap mache avè w pou yo pèdi batay. Mèsi, mèsi paske ou se yon Bondye fidèl. Mèsi paske ou bon pou nou maten an Senyè. Mèsi Jezi, mèsi pou 24/7 sekirite nou gen nan ou Bondye. Mèsi pou asirans nou gen nan ou maten an Senyè. Mèsi pou lavi, mèsi pou la sanktifikasyon, mèsi pou viktwa ou bay Bondye. Mèsi Senyè, paske nou mache de viktwa an viktwa. Mèsi Jezi, mèsi pou tout benediksyon yo Senyè. Mèsi pou lavi nou Bondye. Mèsi pou la sanktifikasyon. Mèsi pou le sang de Jésus. Mèsi pou Sentespri w ki toujou la. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Mèsi paske w jistifye nou Senyè. Mèsi paske w fè de nou menm kichòy maten an Senyè. Nou di w mèsi. Mèsi Senyè. Nou gen rezon pou n adore w maten an. Nou gen rezon pou nou louwe w. Nou gen rezon pou n di w mèsi maten an. Se gras a ou. Nou pa anyen san ou, papa cheri m nan. Se gras a ou. Tout sa nou ye maten an, se gras a ou. Tout sa n posede maten an, se gras a ou. Mèsi Jezi, mèsi Jezi. Nou di w mèsi, nou di w mèsi. Mèsi paske w se yon bon papa. Mèsi paske w konn kijan pou w pran swen pitit ou. Mèsi paske w se yon bon bèje. Mèsi paske w konn kòman pou w gide nou. Mèsi Jezi, mèsi Jezi, mèsi Jezi, mèsi paske w toujou fè pwovizyon pou nou Jewova Jire. Mèsi Senyè, mèsi Senyè, mèsi Jewova Nisi, ou toujou la pou batay pou nou, pou defann nou, alelouya. Mèsi Jezi, mèsi Jezi, mèsi pou lajwa ke ou menm sèl kapab bay. Mèsi pou lapè, lapè ki pa kankou sa lemonn bay lan, lapè ki sirpase tout entèlijans de lòm. Mèsi Jezi, mèsi nan mitan pwoblèm yo, ou bay lapè, lapè ke n pa ka konprann, ou bay lajwa, lajwa ke n pa ka konprann, lajwa ke lemonn pa ka konprann, lapè, alelouya, ke lemonn pa ka konprann. Nou di w mèsi, mèsi paske w toujou met yon souri sou lèv nou, Senyè. Mèsi Jezi, alelouya. Béni soit l'Éternel, mon rocher. Béni soit l'Éternel, ma forteresse. Béni soit l'Éternel, mon salut. Béni soit l'Éternel, ma force. Béni soit l'Éternel. Nou di w mèsi pou viktwa ban nou, Bondye. Viktwa nan dòmi, viktwa nan je klè. Ban nou viktwa, Senyè, pou n mache sou sèpan, sou skòpyon e sou tout pwisans ènmi an. Ou ban nou viktwa pou n mache sou tout pwisans tenèb lan, e anyen pa kab nwi nou maten an, Senyè. Se gras, se gras, se favè. Mèsi Jezi, mèsi Jezi, mèsi Jezi, mèsi Jezi, mèsi Jezi. Nou di w mèsi, Senyè. Mèsi Jezi. Mèsi pou moun ou ye nan lavi nou, Senyè. Nou di w mèsi pou prezans ou, Papa cheri m nan. Prezans ou ki dous pou nou, Bondye. Lè nou nan prezans ou, nou jwenn tout sa nou bezwen. Lapè, lajwa, sekirite, sanktifikasyon, pwosperite, lavi, gerizon, benediksyon, fòs, viktwa. Nou di w mèsi pou prezans ou. Mèsi pou ta présence, oh Dieu. Mèsi Senyè. Nou louwe w, nou adore w paske w se Bondye. Mèsi Jezi, mèsi Jezi. With a grateful heart, n ap di w mèsi maten an. Mèsi, mèsi pou fidelite w. Pa genyen tankou w, Senyè. E p ap janm gon lòt tankou w ankò, Bondye. Nou p ap adore lòt dye ke ou menm sèl, Senyè. Nou p ap janm koube n devan okenn lòt dye ke le Dieu créateur, Bondye Izrayèl la, Bondye Abraham nan, Bondye Jakòb lan, Bondye m nan. Nou koube n byen ba devan w, Senyè. Mèsi Jezi, mèsi Jezi, mèsi Jezi, mèsi pou lakwa, mèsi pou sakrifis sa, mèsi, mèsi, mil remèsiman, mèsi p ap sifi, mèsi p ap sifi maten an, Senyè. Nou gen yon kè rekonesan. We thank you, oh God. Nou priye w, se paske nou bon, se paske nou diy, men se paske w fidèl. Dans le précieux nom de Jésus-Christ, à toi soit la gloire, l'honneur, la majesté au siècle des siècles. Amen. Amen. Tout glwa pou Bondye. Bondye beni nou. Rete nan lapè de Jezi. Au nom de Jésus-Christ. Amen.